Wensley, malgre ke ou te di m sa w te di m yo, pou mwen menm, se pa anyen pa rapò a sa pou m wè k fèt jodi a. E m te di, si w nèg ap ban m yon koudeta, jis ban mwen li, moun pa bezwen fè sanblan ke n ap defann gèrye, e poutan se mwen menm n ap konbat, se yon koudeta nou ban mwen. Jodi a, m panse ke Ronald klè tankou yon dlo kòk. Li pa lan ekip avèk Sorel. Li tèlman pa lan ekip a Sorel, li pa sou lobedyans Sorel, li envite ekip chilè Guy Philippe pou yo rankontre, pou yo fè alyans. Donk, m pa vle ke ou di ke ou pa konprann, ou pa t konnen. Paske ou te la. Jodi a, se pa yon kesyon ekip Sorel ki gen 2 kandida. Se yon koudeta Ronald avèk ekip li ban mwen, jiskaske li mande alyans avèk chilè Guy Philippe. Jodi vandredi a, li fè anbyans li, li fè rankont li. Donk, li klè. Donk, jodi a, m ta swete ke tout moun konnen, tout moun wè sa k fèt la. Donk mwen menm, la a, si w nèg santi w lan ekip Sorel toujou, enben monchè, ou oblije demake w. Si w pa demake w, sa vle di ke ou pa lan ekip mwen. Ou pran chemen w, donk se alyans w ap chèche avèk Chilè e Guy Philippe, jiskaske m kwè ke nou pa ka di se pa sa, yo envite Chilè pou l envite yo Chanbelan, eksepte pou Guy Philippe pa la sèlman pou yo menm menm yo rantre nan lòt alyans yo. Donk, m pa kwè gon kesyon de an nou batay swa pou Guerrier, swa pou Fremaux ankò la. M panse bagay la klè. Batay la kare. E m wè, malerezman, m t ap tiye tèt mwen pou moun, m t ap chèche djòb, m t ap chèche libète pou madanm nèg respekte yo, paske lè w gon djòb lan men w, m kwè ke fanmi w, lè w pote yon bagay ba li, li respekte w bokou plis antanke paran. Donk jodi a m wè se klè, an klè, m t ap chèche kòd bay nèg pou yo pann mwen, pou yo ban m koudeta. Mèsi bokou. Donk lè w a kapab, w a rele m. Donk lè sa a n a pale de viv vwa. Mèsi. Bon, ou wè jis kote m chita, ou wè nèg la ap kriye, baz li ap kraze, baz li ap vin jwenn mwen. Nèg la ap plenyen ou se yon koudeta. Nèg Sorel la. Sa l panse la? L panse n t ap kite depatman an nan men tchoul, restavèk tout tan. Pou Grandans nan eta l ye la, sal nan jan l ye la, nou pa gon lopital ki vrèman fonksyonèl, nou pa gon wout. Gade yon wout Mafran rive sou Iwa, gade yon wout Kafou Zaboka rive Pestel, Pestel rive Kafou Chal, gade yon wout Bonbon rive Abriko. Gade lòt pil ti wout yo malere malerèz nan fon kochon mizè ap pase pa gon ti pon. Yon depatman ajenou, tout bagay kounye a prèske se sou Okay l ap fèt, Grandans ap bay san l, epi pou n ta kite l nan men raketè sa yo toujou, nan men vagabon sa yo. Sa yo panse la? Bon, ou wè jis kote m chita, ou wè jan nèg la ap kriye, baz li ap kraze, baz li ap vin jwenn mwen. Nèg la ap plenyen ou se yon koudeta. Nèg Sorel la. Sa l panse la? L panse n t ap kite depatman an nan men tchoul, restavèk tout tan. Pou Grandans nan eta l ye la, sal nan jan l ye la, nou pa gon lopital ki vrèman fonksyonèl, nou pa gon wout. Gade yon wout Mafran rive sou Iwa, gade yon wout Kafou Zaboka rive Pestel, Pestel rive Kafou Chal, gade yon wout Bonbon rive Abriko. Gade lòt pil ti wout yo malere malerèz nan fon kochon mizè ap pase, pa gon ti pon. Yon depatman ajenou, tout bagay kounye a prèske se sou Okay l ap fèt, Grandans ap bay san l, epi pou n ta kite l nan men raketè sa yo toujou, nan men vagabon sa yo. Sa yo panse la? Bon, ou wè jis kote m chita, ou wè jan nèg la ap kriye, baz li ap kraze, baz li ap vin jwenn mwen. Nèg la ap plenyen o se yon koudeta. Nèg Sorèl la. Sa l panse la? L panse n t ap kite depatman an nan men tchoul, restavèk tout tan. Pou Grandans nan eta l ye la, sal nan jan l ye la, nou pa gon lopital ki vrèman fonksyonèl, nou pa gon wout. Gade yon wout Mafran rive sou Iwa, gade yon wout Kafou Zaboka rive Pestèl, Pestèl rive Kafou Chal, gade yon wout Bonbon rive Abriko, gade lòt pil ti wout yo malere malerèz nan fon kochon, mizè ap pase, pa gon ti pon. Yon depatman ajenou, tout bagay kounye a prèske se sou Okay l ap fèt, Grandans ap bay san l, epi pou n ta kite l nan men raketè sa yo toujou, nan men vagabon sa yo. Sa ou panse? Wi, e brother. Fòk se netwaye netwaye depatman sa. Fòk depatman sa gon lòt elit politik, moun k ap dirije l. Menm nan sen ekip pa m, ou pa wè jan nèg sa yo fè gagòt. Nou travay, nou travay pou n konstwi yon ekip, nou ba yo pouvwa, kisa yo fè ak pouvwa a? Kòman yo rann sèvis a pèp la? Nèg sa yo ou fè vote yo, ou mande pèp ou fè yo konfyans, pou yo vin de sèvitè piblik, pou yo vin sèvi yon pèp. Epi kan yo eli, yo panse se pèp la k pou vin sèvi yo. Yo panse se yon pakèt bagay yo ye, o se stil yo, se karaktè yo, se konsa yo ye. Pa gen bagay konsa. Yon pèp ba w yon pouvwa pou sèvi l. Donk menm nan pwòp, nan sen ekip pa n, n ap netwaye l. N ap netwaye l. Fòk gen lòt moun, yon lòt elit politik, yon lòt depatman, yon lòt Ayiti.